Bondye beni nou. E nou sou lanmè a, oubyen nou sou dlo a. Nou prale Wòch Milat ankò yon fwa. Nou bay Bondye glwa ki pèmèt ke nan lè sa nou kapab yon vwayaj pou Wòch Milat e yon lòt fwa ankò pou yon travay espesyal pou la glwa de Dye. Kote ke nou pral kouvri tanp Bondye a nan Wòch Milat. Tout glwa se pou Bondye. Tout onè, tout louwanj se pou Bondye. E nou soti Mayisad nou 7. Se frè Dak, frè Dieubon, frè Willy, frè Ralph, frè Moten. E nou gen yon bòs ki avèk nou, ki se bòs Wilson. E nou gen chofè nou jodi a ankò, se frè Robert. E nou gen pastè Wilfried ke nou fè vwayaj ansanm ankò jodi a kòm abitid, ki soti Dopilon. E n ap rantre ansanm Wòch Milat pou nou kapab al bay Bondye glwa nan yon lòt fason. E nou santi son jwa sou kè nou, ki pral gade kòman ke pral gen fèy tòl ki pral poze sou tanp sa a. E nou menm n ap fè pati moun ki jwenn chans pou patisipe nan travay sa pou la glwa de Dye. Ah, tout glwa se pou Bondye. E nou kwè ke Bondye ap fè plis bagay ke sa. E nou p ap janm kab sispann di Bondye mèsi. Nou gen 3 zè tan pou nou pase sou dlo a. E nou santi nou byen, nou alèz, nou sou yon machin la. E machin nan ap byen mache. Kòm se sou dlo nou ye, nou pa ka di machin. Men nou santi nou byen. Anpil moun ki pè dlo a, di yo p ap vin Wòch Milat. Poutèt dlo a, èske pa gen wout a pye? Men franchman si ou kòmanse moute kannòt pou sitou sou dlo sa, genlè pi dous toujou, ou p ap rete. Donk mwen ankouraje nou chak vini pou nou kapab ale Wòch Milat pou nou bay Bondye glwa. E ou menm ki pa vin nan moman sa, m swete nan mwa janvye, nan fèt Wòch Milat la, vini an foul pou nou kapab vin adore Leseyè. Mèsi, Bondye beni nou. Bòn sware, bòn joune. Ke gras Bondye kouvri nou tout. Nou kontan pou nou te ansanm. E m kontan m te ka pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. M konnen gen moun ki pral di, atche! M p ap vin nan bagay sa. Tout sa n ap wè la se dlo a. E tout sa vle di mèvèy Bondye. E se bagay, a chak fwa n ap gade lanati, a chak fwa n ap gade sa Bondye kreye, a wi, nou menm k ap sèvi Bondye, nou se gwo zafè. Paske Bondye nou an gran, li pwisan, li kapab, e l reyèl. Glwa a Jezi! Alelouya! Yes!